Jodi a nou nan Fondasyon Maurice Sixto nan okazyon lansman ofisyèl konkou Je prends la photo et je présente Odette Wa Fombrun. Se yon inisyativ pou n kontinye valorize moun anndan sosyete ayisyèn nan. Swit a konkou Je fais le portrait physique de Dany Laferrière ki te yon veritab siksè, nou di ebyen ann kontinye vann moun anndan sosyete a. Se pou sa nou rejwenn Fondasyon Maurice Sixto ki li menm kwè tou nan valorizasyon moun pou ke nou fè konkou Je prends la photo et je présente Odette Wa Fombrun. Kisa konkou sa a li ye? Jan n tande l la, se yon konkou ki genyen 2 pati ekstrèmeman enpòtant. Nan kisa patisipan yo ap gen pou yo fè? Ou kapab enskri pou kò w, oubyen ou kapab enskri an duo, kote ke ou pral genyen pou soumèt nou meyè foto ke ou reyalize deja, meyè foto, kèlkeswa foto a, w ap gen pou soumèt li, e w ap genyen pou soumèt yon tèks ki prezante lavi Odette Wa Fombrun, e ki bay tout detay ki esansyèl yo sou Odette Wa Fombrun ki kapab enspire lòt moun. E lè ou soumèt li, nou gen yon jiri ki gen de pwofesyonèl ki pral jije, y ap jije foto w la, e y ap jije tèks ou a. Tout tèks avèk foto, package lè 2 ap korije sou 60 pwen. Tout moun oubyen ekip ki fè minimòm 45 sou 60 ap kalifye pou faz 2 konkou sa. E se nan faz 2 a kounye a nou pral pran kalifye yo k ap genyen pou al pran foto Odette Wa Fombrun. E se foto sa pou la grande finale ou pral genyen non sèlman w ap vin defann tèks ou a, men w ap vin prezante foto w la, paske foto a fwa sa a w ap ban nou l. Non sèlman n ap gen pou n pibliye l nan faz 2 a sou paj IVAP Haïti a, e l ap disponib tou sou sit Fondasyon Maurice Sixto, men tou w ap genyen nan grand final la pou enprime foto sa a, pou mete l nan yon ankadreman e ke w ap gen pou remèt li nan kad final la, paske nou p ap sèlman pran foto pou pran foto, men avèk meyè foto sa yo, nou pral fè yon galri nan fondasyon an pou Odette Wa Fombrun. N ap ekspoze foto sa yo. Poukwa pa n ap soti yon dokiman avèk foto e tèks sa yo ke nenpòt moun, kèlkeswa kote nan mond lan, pral kapab li pou ke li konnen ke moun onèt, moun serye, moun k ap batay, se richès pou tout yon sosyete, e sa y ap vann deyò a kòm modèl yo, se pa yo ki de vrè modèl, men gen de vrè modèl anndan sosyete a ke yo kapab swiv, tankou Odette Wa Fombrun. Se yon konkou ki genyen 2 tèt, e yon pati fotografik e yon pati literè, paske pran foto Odette, c'est une bonne chose, men si yon moun jis wè foto a, ou pa eksplike l kiyès Odette ye, gen yon ti pwoblèm. Kòman konkou a pral dewoule? E enskripsyon yo ap fèt du 14 avril au 2 mai. E grand final konkou sa, li ap fèt le 13 mai nan okazyon anivèsè Odette Wa Fombrun. Poukisa k fè se Odette Wa Fombrun nou chwazi? Odette Wa Fombrun se yon pèsonalite nan sosyete ayisyèn nan, nou wè ki pa vrèman pè denonse sa k ap pase, sa li wè ki mal, sa li wè ki merite korije. E Odette Wa Fombrun se yon modèl. Nou ta renmen ke gen de jèn jodi a k ap grandi avèk imaj sa a, pou yo menm, pou yo kapab vin yon moun kou Odette Wa Fombrun, pou yo kapab itil sosyete a. Paske jodi a, jenès nou an pèdi, li pa gen repè, li pa gen yon moun ke l ap swiv, li pa genyen, moun l ap swiv yo, se pa moun ki kapab vrèman sèvi l. E nou panse ke lè yo rive aletranje, lè yo rive aletranje, sa p ap remake. Sa depann de kote timoun nan ap tonbe. Li gen de kote l ap tonbe, y ap wè toutswit ke timoun sa a se yon timoun ki pa t genyen yon modèl kote l t ap viv la. Donk, nou menm, lè IVAP Ayiti vini fè n yon pwopozisyon konsa, nou dakò toutswit paske nou wè ke jenès la ap pèdi.